M ta swete mèt pwen an ranmase pwen an. Bonjou, bonswa. Tou depan de alè w pral gad videyo sa. Jodi a m vin pale avè nou de 7 segond. 7 segond fenk lage yon mizik. Gen anpil moun ki jije mizik la bon. Gen anpil moun ki di pa gen pawòl. Gen anpil moun ki di melodi a pa fin pa sonnen jan l ta sipoze sonnen. Paske yo konn ki talan 7 segond genyen. Nan nouvo single sa, 7 segond site plizyè non moun. Pami yo P Chris, Rhythm, e P Chris reponn. Li reponn nan yon ti ekstrè tou kout ke nou jwenn sou paj Sajès Nèt Ale ke n bay kredi a. E n ap fè w tande ti repons li an tou. Epi pou n ka kòmanse antre nan bon sijè yo. Wè m yo bougonnen, sa k fèt deja yo konnen. E mwen, genyen ki vle m detounen, tankou yo pou m t ap trennen. Kou chen, tande m tande y ap plenyen, chita y ap plede kimen. Wi P Chris pa konn rap, yo jis gen bèl videyo. Vouzan, m soti ba, kijan w ta vle pou m pa ra? Avèk ou m te konn monte echèl la, gade kijan w te konn ape pouse m anba. Yo pa vle wè ti nèg ap monte, yo pito detwi pou yo ka gade anba w. Lè m dòmi m wè m nan lòt etap, sa fè m travay di pou m ka kite tras. Lavi ban m frap men m p ap janm fè bak. M ap mete may menm lè m mete rad. M ap mache sal pou pa gad anba m. Yo pa t avè m lè m te nan fènwa. M ap fè chich pou m ka envesti. M ap jwe chak pandan m p ap fè hit. Travay di pandan y ap dòmi. Pa konn jounen m pa konn sa k nwit. Lè yo wè m yo bougonnen, sa k fèt deja yo konnen. E mwen, genyen ki vle m detounen, tankou yo pou m t ap trennen. Kou chen, tande m tande y ap plenyen, chita y ap plede kimen. Wi P Chris pa konn rap, yo jis gen bèl videyo. Vou. Ok, ok, nou retounen ankò sou menm pwen yo. Mwen fè n tande pati sa m te pwomèt la. Nou wè jan P Chris depoze sou beat la, epi pawòl li di yo, wè jan l fè rim li yo. Èske se sa k pouse 7 segond bay frap sa l bay la? Mwen pa konnen, sou menm flow sa, sou menm mizik sa k fenk soti a, e Rhythm te reponn nan yon kòmantè l te fè anba pòs Sajès te fè a. Konnen nan tout sa k ap fèt toujou gen fanatik. Ke l fanatik 7 segond, ke l fanatik P Chris, ke l fanatik Rhythm, ke l fanatik Baky Trouble, etc. 7 segond manyen anpil moun, pa sèlman P Chris, pa sèlman Rhythm. E nan kòmantè mwen vizyone yo, nan sa m t ap li yo, mwen te tonbe sou yon fanatik ki te di sa w ap gad nan ekran la, sa w ap gade a. Bon, mwen pa konn sa k fè fanatik la di l, men se youn nan kesyon ki yo poze. Gen anpil moun ki gen sètitid ke 2 atis sa yo p ap reponn 7 segond. Èske ou menm k ap tande videyo a, k ap gade l, èske w kwè 2 rapè sa yo ap reponn 7 segond? M ap tann repons pa w. M ta swete mèt pwen an ranmase pwen an.